Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gad videyo sa. So, pa bliye ke nou sou You Boutier TV. Objektif mwen se fè nou devlope e nou pral devlope yon bagay ki trè senp jodi a. Jodi a m prezan avè nou pou m montre nou kòman nou ka fè telefòn nou vin 3 fwa pi rapid. Se trè senp, nan 3 minit n ap wè sa. Ok. E n ap di mèsi ou menm ki ret gad videyo a jiska lafen. E pa bliye kite yon kòmantè. N ap klike sou paramèt epi m gentan nan paramèt mwen menm menm. Paske telefòn mwen te gentan rapid. So, nou pral wè sa. Ok, lè w rive la, ou prale nan à propos de l'appareil. W ap antre. Kounya la, ou prale nan numéro de version. W ap klike sou li 7 fwa. Mwen pa bezwen fè sa paske mwen menm, mwen te gentan fè l e mwen pral klike sou li yon fwa, w ap wè sa ap di m. Wè yo di m se initil paske mwen te gentan aktive, mwen te gentan aktive le mode de développeur. Dakò? Sa vle di ou menm lè w antre la, w ap klike sou numéro de version 7 fwa. Aprè lè w tounen, ou pral wè ou pral gen yon opsyon anplis ki afiche nan pati sa la. Ok? Nou wè opsyon de développement, sa vle di telefòn mwen devlope deja. Ok, kounya w ap klike sou li. Kounya la, ou prale anba nèt, w ap chache kote w wè echèl yo. Ok, ou menm w ap wè pa w la a 1, sa yo a 1, 3 sa yo a 1. Ok, lè w rive la, se konsa w ap wè l. Kòm mwen te gentan chanje pa m nan, mwen rechanje yo pou nou ka wè kijan mwen pral fè sa. Ok, lè w rive la, w ap just antre epi w mete l 0.5, 0.5, 0.5. Ok, se toutafè. M ap di nou mèsi pou pasyans nou dèske n te gade videyo a. E a la pwochèn pou yon lòt videyo. E pa bliye abòne e kite yon kòmantè, yon like. Mèsi bokou a ou menm ki ret fidèl a nou. Mèsi, mèsi, mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Se te You Boutier, zanmi w avè w.